Palmantè, kòman ou konprann lanmò batonye Mèt Dorval? Bon, se yon lanmò m kapab di ki toutafè revòltan, kote ke jodi an la pa gen vi okenn moun ki epanye. E nou wè jan Mèt Dorval mouri san konte yon ansanm de moun k ap mouri o nivo de popilasyon ayisyèn nan. Donk jodi an la nou kapab di se dènyè gout dlo k pou ranvèse vaz la. Donk se sa k fè ke jodi a la nou kwè ke tout kouch òganize nan vi nasyonal la yo gen responsabilite pou yo batay kontre ensekirite sa ki gen anndan peyi an. Nou wè menm jan nou te pèdi Pè Jean Marie Vincent, menm jan nou te pèdi Guy Malary, se menm jan jodi an la nou pèdi batonye de l'Ordre des avocats de Port-au-Prince. Donk nou menm nou nan lari an la, se. Nou pa ka imite Nenel Cassy. Nou pa ka imite Nenel Cassy, monchè. Ou pa ka imite Nenel Cassy, monchè. Gad yon bèl imaj. Lè n te konn ap boule komisè, nou pa t ka anpeche n boule l. Alò, di monchè. Lè n ap pran pouvwa, nou met zam nan dèyè nou. Mwen m fize moun, rache moun. Lè n ap pran pouvwa.